epi vice versa. Konprann? So, pou elèv la ka enbi de sa k ap fèt la. Sa vle di ke si timoun nan vini, depi yo voye l lakay li, li kapab jwenn videyo m yo, base sou ki sijè, topic ke yo teach a, epi l ale nan videyo a, epi l kapab klik ladan li, epi l ap jwenn ke nou teach topic la, epi n ap menm mete PDF file nan website nou an, epi ke l ka download pou l pratik. So, I'll bring more information lè ke m pare, but se yon ti bagay ke mwen pale sou li konsa. So, sa vle di ke rising interest rate worldwide la, guys, kòm mwen di nou, bank santral, li, nèg yo ap raise interest rate la, yo poko bay kilè ke y ap bay li. Federal Chairman nan, Jerome Powell, misye avèk Trump, misye di l p ap desann interest rate la, Trump vle misye desann li. So, anytime nou ka tande ki news ki pral tonbe pou interest rate la la. So, gen anpil moun k ap tann. So, sa vle di ke credit card nou ap vin pi expensive, guys. Sa se impact sa ki gen lakay nou menm Ayisyen. Nou menm ki gen credit card, credit card nou ap vin pi expensive depi ke nou aplike pou yon credit card, w ap pran interest rate yo trè trè wo. Menm mwen gen yon ti bon kredi, m ap jwenn credit card ofè a nenpòt 23, 24, 25%. Ou wè, lontan m te konn gen credit card a 6%, 7%, 8%, 9%. Se kèk tan m pa wè rate sa yo ankò. Ou konprann? La dènye fwa m gen yon credit card la, 29%. 29%. E pandan se tan, m byen kwè ke my credit score lan 680, 690, prèske lan 700. Ok? So, to figure out. Epi tou, l ap pi difisil si nou vle ouvè yon ti biznis, pou nou ouvè biznis, paske depi ke interest rate la monte, then li pi difisil pou jwenn loan, bagay sa yo. Epi tou, gen yon dal bann bagay tou, l ap afekte nou menm an Ayiti, moun k ap voye kòb yo.